Tonton! Pitan, sa w di? On ti kesyon m gen pou ou. Ki kesyon sa w gen pou poze m nan? Lontan, on moun k ap fimen bòz, ou konnen w fè pi gran nivo pase m, gen kèk bagay m poko konnen. Bon, m te di, avan m pati, m te di, si yo poze m kèk kesyon lekòl la m pa konnen, m ka mande w. Men nan ki bagay sa a w pa rantre la? Ou pa konn se levanjil m ye? Non. Ou konnen, bay lekòl tonton, m pa ka pèdi pwen nan egzamen. Bay lekòl. On moun ki fimen bòz, yo di m, i son kòman menm? On moun ki fimen bòz, i son on bòzè. On moun ki bwè wonm, tafyatè. I son tafyatè. Ti pwen sa, m gentan fè nan egzamen an. Pèp ayisyen nou pral kriye. E yon moun ki pran tabak? Bon, kote w jwenn kesyon sa menm ou vin poze m nan? Enben, ou konn wè moun ap pran tabak? M pa di sa non tonton, men ou konnen, m panse yon moun ki pran tabak. Enben, tonton ou frekan wi. Li ta gon non tou. Ou konn wè m gen tabak nan men m ap bwè? Oubyen m ap pran tabak? Di m non. Non, tonton. Ou konnen, ben, yon kesyon egzamen. Egzamen? Enben, moun sa pa wè nan tèt. Ah! Li chwazi poze w egzamen, yon kesyon konsa nan egzamen. Men ou tou tonton, èske w panse li pa ta gon non? Ki non m ka bay? Mwen m pa konnen non. Paske lè m pran tabak, se pran m pran tabak, mwen m pa konnen si gen yon lòt non. Poko, chache yon bagay pou w fè non. Enben, w pa wè sa pou w fè a menm, epi w ap vin di m, oh. Enben, tabak la ban m di w. Tabak se yon bagay menm. Li bon pou lasante. Wè la, m mouri tou vivan. Men e kote w sot ak mòd kesyon sa a menm? Oh men tonton, nan egzamen an, m pèdi pwen sa, m te bezwen pwen de vi de ou. Enben pitanm, si yon moun ki bwè wonm yo rele tafyatè, yon moun ki pran, ki fimen bòz yo rele bòzè, yon moun ki pran tabak, yo rele tabaktè. Son byen.